fwa pou m pati. Kounya pou m kòmanse mete rad yo nan machin nan, m fè yon ti lave paske. Hey! M ap tann Jadly vini. Kot Jadly jwenn fwa sa a? Non, m pral chita la pou m tann ou. M ap chita la pou m tann ou. Kot li jwenn fwa sa a ki sot, si e te fanm li ye, m ap chita la pou m espere l. Fò l di m kot li jwenn fwa sa a jodi a. Nan kòlèt m ap pran m trennen. Lè yo di nan bouzen deyò a, poutan se vre nan fanm deyò. Pa gen fa nan chemiz li. M ap chita la m espere. Jodi a fò l di m kote l jwenn fa sa. Li konnen m pa nan tenten avè l. Oh bebe ou kite tout pòtal yo ouvè poukisa gen lòt moun anndan an kòman? Poukisa? Sa k pase la? Sa w genyen? Sa w genyen? Sa k pase? Sa k pase kounya la? Sa k pase? An Jadly! Men prèv la. Ou toujou di ou pa nan fanm. Ah non, sa ti fiyèl mwen an, ti fiyèl mwen an wi, ti fiyèl mwen an. Ti fiyèl mwen an, ti fiyèl mwen. Jadly, w ap. Bebe, sa w gen la, sa w gen la? Ah, gason konn met fa? Non, ti fiyèl mwen an. W ap di. Non, non, oh, oh! Oh, oh, oh! Pouko, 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 te m pale, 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 te m pale. Di m kote w jwenn fa sa. Ah. Legliz la, legliz la kounya yo t ap bay moun tout akolad, yo ap bay moun akolad nan legliz la wi, legliz, mesye oo, legliz la wi, dam misyonè legliz la wi. Jadly m pa nan. M ap kote avè l. Ah, dam misyonè konn met fa. An lè yo di m yo wè w sou plas ansanm avè fanm, avè fanm nan. Gade. Non, men, te met ajenou, met ajenou, m pa, non, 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 oh, oh. Te pale wi la, tankou yon bon sòlda Jezikri asepte tout soufrans ki vin pou li. Gwo pawòl wi. Depi w se sòlda Jezikri fòk ou asepte tout soufrans ki vin pou ou. Cheri! Cheri! Ou poko fini? Mwen fini wi cheri. Anben degaje vin ale. Vin a Vayou a pou m ka tou ale. Mwen mennen wi. Ok. Ok mèsi anpil doudou. Lè a rive la, pase jodi a jou pou n al fè ti flannen. Wi m te dwe wè m rive sou plas la deja. Oh! Al fè ti, nou pral pran ti plezi nou sou plas la la jodi a cheri. Kite bib la la lè m vini la. Oh, poko fò n ta di Sandra nou sòti oubyen? Wi, fò n ta di l nou sòti. Sandra! Wi. Anben n ap fon ti sòti, n ap vini wi. Kote nou pral la? Ah, nou prale sou plas dèyè a lòt bò a la. Ki plas? Kacholin nan. M gen pou m al la tou wi, m ta tou rankontre nou. Ah, ou prale tou? Wi. Ah men si w prale, n ap tann ou. Ah, nou mèt ale m dèyè. Ah, ben ok, dakò, n ap, w ap jwenn nou de, w ap jwenn nou de. Kote l ye konsa? Alo? Alo, mi cheri, kòman w ye la? Cheri, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? E pa m pa janm tande w. M pa plumen. M la, m la. E ou menm m pa janm tande. Mwen la wi, m rele w pafwa m wè w pa reponn apèl la. Mwen menm, m pa wè apèl la, e sa fè m pa reponn ti cheri. Poukisa w konnen m rele w la? Pou plan m te genyen an, kòb la m pral pote ba ou la pou w ka ba nèg la pou l ba w timoun nan. E ban m di w tou, pandan m ap tou pwofite di w tou, moun yo soti la wi al sou plas Kacholin a. Fò w bat pou w al sou plas la pou w ka rankontre Ti Mak pou w ka tou esplike l ke w gen yon timoun pou li. Li tou avèk Nathalie. Ebyen m ap rankontre w tou pre a. M ap rankontre w tou pre a, m ap ba w kòb la cheri. Mete w sou aksyon, w met fanm sou ou wi. Wi, wi. M konnen w. Enhen, manjèd kòd pa gen pwoblèm non. Manman kazèk fwaye. Dakò manman. Enben ok. Enben ok, ou mèt ale wi madanm. Dakò. Dakò. zafè avèk on moun, lè w konn se on moun serye, poutan se on vakabon nan lari a li ye wi. Lè w wè moun ap mache chemiz sou li, w ap konn se on bon moun wi. Poutan vakabon abiye wi. Humm. Bon, kot, gade, m pa nan bagay sa non, m pa nan bagay sa w fè a non. Gade, bay chifonnen m sa, m pa nan bagay sa. Pase mwen se ou, se non, ou konnen bout mwen, m pa nan bagay sa ansanm avè w. Gade m sot travay, men m poze m poko poze. Menm sal ou pa kite m sal ou menm. M pa nan frekans sa ansanm avè w tande monchè. Ou gen kè w ap pale la? Sa l ye? Ou sanwont vre monchè. Ou sanwont ou rizyèz. Kòman sa? Sa k pase w? Ou sanwont. Sa k pase w? Ou pa gen nen nan figi w. Gade, gade, ou wè talè m te manke fè w kout pwen. M ka fè w kout, yon sèl kout pwen la, gade m fè w bat tankou poul mwen. Gade, gade, ou t ap vin pran debwa dèyè w la. M t ap rele, m t ap rele polis pou ou cheri. M pa t ap kite w konsa. Dènye fanm ou t ap bat. Rizyèz. A ki rizyèz la? Ou rizye. Ou rizye. Gade, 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 m ka, m ka, m sa m fè w kout nan tèt ou, papa. M pase m la deyò a, wi. Kounye a, lè yo di w ap tranpe m nan, m pa t janm pran, se vre pou te fè. Non, sa se legliz la, wi. Dam misyonè, dam misyonè legliz la, wi. Bon, dam misyonè sa, mi, dam misyonè konn met fa nan djòl. Ki tenten sa? Sa w ap pale la? Ki kote w ye la? Oh oh. Se nan lòt mond w ap viv. Non, nan tan manman m ak papa m te fè m nan, m pa t wè lè yo levanjil pou y ap fè ki nenpòt tenten. A pi kite bouch li tou nwè? Rizyèz. Gade m pa nan bagay sa. Apre sa la, mwen menm, gade, si w kite m ay bwè la bonbon, si w wè, si w kite m pran boutèy la, m kòmanse bwè la, gade, gade, se sa m konnen m ap fè w. Ay nan pantalon monchè. Ou konnen mwen m pa pè chalè. Bon ok, m pa nan frekan, m pa bwè kounye a. Ay nan mouda w, ay nan fif w, vakabon, vakabon, vakabon. Kite kay la nèt, vakabon abiye. Alo, kote w ye la? Dat m ap tann ou la. Ebyen ou mèt avanse, menm anba pyebwa, ou mèt avanse, m ap tann ou anba pyebwa. Mwen byen wi, ou menm? Bon, mwen menm mwen bwase m byen. Sa n te fin konkli nan telefòn nan, m pote l pou ou wi, pou w ka ba moun nan. Ebyen ok, li vin chèche la. Ebyen ok. Ebyen w ap pran jan pou pran w. Sa nou gen anpil moun nan ti plas la. Ou konnen fi toujou fè bagay. Ouvè ba li. Moun yo sou plas la la wi, m te gentan rele w m te di w sa. Se vre? La? Wi, yo sou plas la la. Bon, ki bò yo ye la? M pa konnen non, yo dwe nan riyèl la la, fon jan ou jwenn yo. M pral tcheke. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ban m repons wi. M ap ba w repons. Kòb mwen nan men w, kòb mwen deyò. Bat pou m pa fann tèt. Ou pa fann tèt ou. Jodi a m santi m kontan. Mwen menm tou. M santi m kontan. Ti mache sa. Ah. Lòt dimanch m ta renmen vin la toujou wi. M ap mennen w cheri, kenbe. Ok. Mwen menm m ap pa mennen w. Depi w vle mache, ou konnen sèl dimanch la m gen tan tou. Wi. Dimanch aprè midi sèlman. Pase m toujou pa gen tan ditou al travay. M pa ka al travay. Wi. Nou pa nan peyi, nan peyi etranje nou ye la, papa cheri. Sa pa ti mak? Ou konèt mwen, madam? Wi, m rekonèt. Mwen menm m rekonèt? Wi. M pa janm wè yon moun konsa nan lari non. Sa fè w pa rekonèt mwen paske ou gwòs mwen. Mwen menm gwòs madam? Pou jiskaske m akouche m pa janm wè w. Mwen menm? Repete sa w di a ankò madam. Li gwòs mwen pou jiskaske l akouche m pa janm wè w. Wi. Mari m pa janm di m li gen pitit. Li pa di w gen pitit? Non. Mwen menm kote m jwenn pitit sa? Kote m rekonèt ou? Ou pa janm di w gen pitit? Cheri, ou rekonèt li? Non, m pa rekonèt dam nan. Kote m rekonèt ou madam? Ou pa ta ka rekonèt mwen. Ou pa ta ka rekonèt mwen. Kote dam sa soti mezanmi pou vin fè. Ou pa ta ka rekonèt mwen paske ou ansent mwen, ou kite m a yon timoun, m pa janm wè w. Ou pa ta ka. E men, sa l ye pou ou? Mari m. Mari w li ye? Wi. Li pa janm di w l gen pitit? Non, li pa janm di m gen pitit. Mwen rekonèt ou madanm. Ou rekonèt mwen? Ou pa ka rekonèt mwen. Ban m di w, nou menm gason ayisyen, kòman n fè vakabon konsa? E pa met men nan kòlèt mwen. E pa met men nan kòlèt. Fò l met men nan kòlèt ou menm. Non, kòman n fè vakabon e Fò l met men nan kòlèt ou, w ap kite, w ap kite bay manti. Non, men l ap pale devan w lè w pa rekonèt. E madanm, kòm m pa konnen w, si w kwè m manti, si w kwè m manti, m ap pote timoun nan ba ou. W ap pote timoun nan ban mwen. W ap pote timoun nan ba papa l, kòman w pote l ban mwen an? Ok, m ap moutre, m pral pran timoun nan lakay la, m ap pote l ba ou. Lè m rive lakay la, m ap regle avè w. M ap regle avè w lè m rive lakay la. M ap regle avè w lè m rive lakay la. Sa w fè la cheri? Lè m rive lakay la, m ap regle avè w. M pa rekonèt, m pa rekonèt dam nan vre non. M pa rekonèt dam nan. Non, kote m rekonèt dam sa? Ou rekonèt li. Bon men lap pale la devan ou pa rekonèt. Mwen tra fi sa kote m rekonèt li. Ou rekonèt li. M pa konn menm dam sa m pa janm wè l la kote m rekonèt dam sa. Bon w annik wè l ou sezi. Sa l di a, li di m gen pitit, m pa konnen m gen pitit kote m rekonèt dam sa. Ou gen timoun nan vre genlè. Non cheri. Kòm li di lap vini avèk timoun nan map tann lèl vini avk timoun nan m pap pale avèl de afè de timoun. Pa manyen m, pa manyen m. Pa manyen m. Ou fache avè m? Pa manyen m. Ou fache avè m cheri? Pa manyen m. Apa kite m be. Pa manyen m. Hey, madam, madam. Vin pale. Bon, èske tout sa ou sot di a yo verite yo ye? Mwen m pa ka bay manti non. M pa ka bay manti sou mari w kòm ou di e mari w li ye, m pa ka bay manti sou li. Men l pa janm di m si l gen timoun. Li pap di w sa paske, ban m di w, li fin ansent mwen, li m pa janm wè l ankò. Pou m akouche m pa janm wè l e la m resi wè l jodi a. Kòm ou di w ap vini avèk timoun nan, m ta renmen w prezante timoun nan paske m pa fin m pa fin kwè nan sa w ap di a. Ou pa bezwen enkyete w m ap vini ak timoun nan pou ou. Kilè w deside vini avèk la? Se nimewo, m pa konnen kay ou. Fò w ta ban m nimewo telefòn ou mwen menm lè m ap vini an pou m rele w. Non men ok. Pa gen pwoblèm, n ap pale sou sa. Ban m ba w nimewo telefòn mwen. Ban m nimewo w. 51 58 91 18 59. Dakò, mèsi. Ok. N al kwaze. Dakò, m ap rele w wi. Ok. Dakò. M kontan, m kontan, m kontan. Bon, m al rele Sandra. M pral rele Sandra, m pral di l konsa, kijan bagay la yo dewoule, kijan bagay la dewoule. Genlè e Michele k ap rele m men telefòn mwen ap sone. Alo? E kòman w ye la? Ou genlè jwenn moun yo? An men pale non, esplike m non, kè m cho, m pa ka tann. An, ou jwenn yo? Enben sa k pase? Tout bagay oke, tout bagay nan plas li. Enhen, jan w te di m nan, konsa m fè tout bagay. Tout bagay oke. Kounya la menm se timoun nan la m pral chèche epi pou m al montre madanm mwen. Pa fatige w cheri. M ap fè tout bagay pou ou. Dakò. Enhen. Oke. M ap rele w. Dakò.